lè ke m leve, m te gen plan, m pa t gen, m te just bay vag sou afè tè ki boure a, men m te gen plan pou m te Di bon, m pa oblije. Epi m te tou bay vag sou sa. Men lè w ap gade byen, gen moun ki vrèman kòmsi jan ke yo pran Thanksgiving nan, pou mwen menm m pa wè l konsa. Tankou gen yon moun ki te di, Thanksgiving se jou moun manje ak moun. Se pa yon sèl jou ou manje avèk moun. Ditou pa. Mwen menm m se yon moun, dèfwa la, m konn just rele zanmi m, tankou kòm bò isi an la, m pa gen anpil tan, men se de sèl moun nan ke mwen genyen ki se moun peyi m. Tankou m pa gen pwoblèm ansanm avèk yo, nou konnen isi moun pa gen tan. Mwen menm lè yon moun manje ansanm avèk mwen, m tèlman renmen sa, anfen, se mwen k ap di moun nan mèsi, paske manje sa li manje an, se jete li ta pral jete. Gen moun, yon ti mòso manje l ba ou, li tankou, li bay sa yon pakèt enpòtans. Tankou gen yon moun ki t ap prepare pou Thanksgiving. Moun nan di konsa, men tout sa sot achte byen chè. Tout sa l achte l ap montre bagay yo chè, l ap plenyen bagay yo chè. Aprè sa l di bon, kòm se pitit li ki pral manje manje avèk mari l, li pa gen pwoblèm. Bon, moun sa, èske m ta pral manje ka yon moun konsa? Non. Never. M pa t ap janm, janm al manje ka yon moun konsa. Yon moun ki ap plenyen poutèt de grenn bagay l al achte. Epi kounye a la menm yon moun konsa ta di m vin manje ansanm avèk mwen, epi pou m ta al manje. Non, non, mande Kris padon. M pa ta pral manje ka moun konsa. Mwen menm m se yon moun, m se yon moun ki plis renmen bay moun manje. Olye ke pou m al manje kay moun. Pou m al manje kay yon moun, fòk moun sa nou alèz anpil, anpil. Moun sa nou tèlman alèz, e mwen menm m pa ka gen anpil zanmi tou. Tankou lè ke m byen avèk yon moun, m byen avèk chyen devan pòt moun nan. Kòmsi nan yon sans, nou toujou ap dyaloge, nou toujou ap kòmsi ap fè echanj dide, kòmsi nou toujou ap fè blag, m se yon moun ki renmen fè blag tou. Men lè w ap gade pou wè, gen moun, menm si w wè y ap di Thanksgiving, se yon fèt, ke se yon jou moun manje avèk moun, se pa tout moun w al manje lakay li. Gen moun ou fin manje lakay li la, ou vire l ap chèche yon pawòl l ap di kanmenm. E gen moun ki tèlman repwochan, jou sa li fè manje avè w, w al manje lakay li, li gen dwa repwoche w demen. E mwen menm, m se yon moun ki tèlman pa renmen moun repwoche m, anfen. Kòm mwen se yon moun ki vrèman, vrèman, kòmsi m ta di w nan yon sans, m pa manje kay tout moun. Epi, mwen m pa kache di yon moun sa tou, m pa yon moun ki renmen mache kay moun. Tankou pede al kay moun, bagay monte desann, non. Non, m pa konsa. M se yon moun vrèman kòmsi, wè, lè ke m t ap viv ann Ayiti, gen moun ki te gen dwa pa aksepte zanmi m lefè ke m pa renmen al lakay yo. M jis pa renmen l. Men, konsa tou, m gen moun ke mwen konn vrèman, nou konn vrèman pwòch, epi lè konsa moun nan toujou lakay mwen, moun sa m konn fè l yon maksimòm konfyans, m al lakay li tou, nou pa gen pwoblèm, nou alèz. Men lè w ap gade jan ke anpil nan moun ki ap viv nan peyi etranje ye, menm si yo nan peyi a y ap travay, yo ap fè kòb. Manje, m pa kwè manje etone yon moun. Paske si yon moun ou la o Etazini pou manje etone w, bon, mwen menm nan, mwen menm m pa wè m pa mache nan lojik sa, kòmsi pou m kite ti manje etone m, non. M se yon moun lè ke m ap fè manje, mwen menm m fè manje. Tankou se pa jou Thanksgiving pou m ta fè pil manje lakay mwen, non. Gen moun ki gendwa pa gen tan. Mwen menm, gen de jou m leve la, m tèlman fè manje, m fè yon pakèt kalite manje. Se konsa m ye. Lè ke m t ap viv ann Ayiti, m te konn fè l konsa tou. Gen de jou m leve la, m fè yon pakèt manje. Bon, tankou pou kòman fèt sa? Fèt, m bliye non, fèt, kòman bagay la, karèm nan? Dimanch Pak lan. Oh, oh, bon. Gade m konn fè pil manje, m kòmanse ap rele moun la. Se pa de plat pou m ap retire, non. Se yon bagay ke m renmen. Mwen menm m pa renmen moun repwochan. Gen moun nan la pou Thanksgiving nan la. L ap envite w vin manje epi apre sa pou l repwoche w. Kou w nan yon ti pwoblèm avèk li, l ap di w konsa ke se, oh, pou Thanksgiving e lakay la li konn vin manje, ou wè l ap fè frekan sa yo avè m la. Non. An an. Gen de bagay, bon, mwen menm depi m konnen m isi mwen menm, m poko janm al manje kay yon moun pou Thanksgiving non. M poko janm fè sa. Yon sèl fwa, m t ap fè sa wi, m te gen yon bon zanmi mwen ki te envite m pou m t al manje ansanm avèk li. Bon, jou an m pa t ale. M te tèlman leve ta nan kabann mwen, m pa t ale. Lè m di l konsa ke m p ap ka vini non, m gentan leve trè ta la, m p ap ka vini. Li di, oh, jan m te gentan ap tann ou la. Bon, m pa t gen lechwa. M pa t ka ale, epi se te konsa. Se sèl fwa sa m ta pral manje lakay yon zanmi. Bon, m pa janm, m poko janm fè sa. Se pa kòmsi se yon bagay ke mwen gen pwoblèm ansanm avèk moun ki fè l, men se pa tout moun lè dat fèt sa yo, nan moman fèt sa yo, w al manje lakay li. Paske se yon kwòk ou met nan tèt ou. Gen moun ki tèlman bay manje enpòtans, w al manje lakay li, li tèlman gade sa gran. Li mache di, ou fin vire la, li gentan rele yon zanmi, li gentan rele yon moun. Oh, te plen moun lakay la la, pitit. Moun yo manje, moun yo manje, moun yo manje. Moun sa yo sanble te pran ti polis wi avan yo te vin lakay sa la nan manje sa. Moun yo manje pi fò manje a epi yo pot lakay yo. Moun yo an pèd a bouch yo anpil deyò a. Oh wi. Moun yo an pèd. Antouka pou turkey an, m ap gentan fè l wi, paske m rete, m te achte 3, m gentan manje 2. M rete youn la. Men sa m gen la, li twò gwo. M pa renmen fè gwo gwo turkey sa yo boure. Se 2 mwayèn yo m te kwit, epi apre sa, gwo a rete. Gwo a m p ap fè li boure a vre. M p ap santi m satisfè, paske mwen renmen fè yon manje pou m satisfè de li, pou m manje l nan gou m. Se konsa m ye. M ap achte yon lòt pou m fè li, pou m montre kòman ke mwen menm mwen prepare yon turkey avèk bèl koulè boure. Paske mwen renmen lè turkey an li menm li fèt antye pou l gon trè bèl koulè. Nou konprann? Epi antouka moun yo, se ti videyo sa ke m te gen pou nou jodi an la. Tankou gen yon espesyal nan www.guercestore.net, n ap jwenn bon pwodui natirèl, shampoo, krèm pou cheve, lwil ki pou grandi cheve, anpil lòt pwodui. Ok? Epi gen lòt pwodui toujou, genyen aparèy elektwonik, gen anpil lòt bagay. Mèsi avèk tout moun. Bye!